Bonjou, bonswa, depandamman de kote w ap gade videyo sa e depandamman de kilè w ap gade l osi. E jodi an se toujou mwen menm Peter. Jana. Ok, se toujou yon plezi pou n ansanm avèk ou. E jan nou te di, nou pran inisyativ pou nou kreye chèn sa pou nou kapab fè edikasyon e l ap plis baze sou fanmi e l ap gen ti moman ki fun ladan l osi. Wi, so rete branche pou konn topik pou jodi a, nou pa ka tann pataje l avè w. Ok, topik pou jodi an se ap yon trè bèl topik, men nou di w rete apre ti poz videyo sa, so n ap tounen avèk topik la, alright? Ok, byenvini ankò, so jan m te di li, e nou toujou kontan renmen wè nou, se toujou yon plezi pou nou ansanm avè nou. E pa bliye pou nou abòne avèk chanèl sa, pou nou pataje li, pou nou kòmante. E osi si nou gen de sijè ke nou ta vle nou trete, pou nou kapab kòmante li, nou pa gen pwoblèm pou nou. Se avèk plezi n ap pataje li avèk nou. Ok? Nou byen kontan la avèk nou. So, jodi a nou pran yon vrèman bèl sijè. Sijè a se edikasyon familyal. Poukisa edikasyon familyal enpòtan? Yeah, sa se yon trè trè bèl sijè. E sijè sa, e mwen menm avèk madanm mwen nou t ap pale de sijè sa, piske ou konnen ti bebe nou genyen, nou ap leve li, nou t ap pale kòman ke nou kapab edike li. Ok? So, edikasyon familyal vrèman enpòtan. Edikasyon familyal li menm pi enpòtan ke edikasyon y ap ba ou lekòl. Wi. Ok? Paske timoun nan, e fason ke li behave lakay li, li pral gen yon gwo enpak sou li, sou fason ke li pral behave lekòl, fason ke paran li leve li, fason ke paran li montre pou l fè de bagay, e bagay sa yo li pral gen enpak sou sosyete ke li ap viv la. Wi. Ou konprann? Epi le pli souvan tou, akoz de jan timoun nan konn ap aji, yo konn panse se paran li ki montre li oubyen ki aprann li fè de bagay konsa e ki pa vrèman sa. Sitou nan peyi Etazini, 90 pousan lè timoun nan fè, se lekòl. So, e lè l lakay li, edikasyon familyal la konn fè yon, li konn vrèman difisil paske timoun nan konn pa gen chans pou li jwenn edikasyon sa ke l ap chèche an, paske pifò tan li fè nan lekòl, so li vin konn pran de move, move, move bagay nan lekòl. Yeah, de sa l aprann de lòt timoun. E la, edikasyon familyal la enpòtan paske ou montre timoun nan kisa k bon, kisa k pa bon, dekwa pou l pa swiv sa li wè lòt timoun ap fè oubyen sa li wè lòt moun ap fè pou l di e pa konsa manman m ak papa m montre m li, e se pa konsa m wè yo ap fè l. Ou konprann, se sa k fè li vrèman enpòtan. Nenpòt jan nou ta bizi, fòk nou kreye yon tan kanmenm pou nou fè edikasyon sa avèk pitit nou. Egzakteman, paske li vrèman enpòtan e li ap ede timoun nan osi pandan ke li menm li ap grandi, paske e gen de senp ti bagay, lè nou pale de edikasyon familyal la, nou p ap pale yon fason tankou pou n ap korije timoun yo avèk baton, non, se pa sa ditou, men se fason ke w ap ansenye timoun nan lakay ou, kòman ke pou li respekte moun deyò, ok, respekte granmoun, respekte moun anndan, ni moun deyò, ou konprann sa m di w, epi tou fason ke w ap ansenye timoun nan tou pou li aprann konsènan Bondye, ou konprann? Epi aprann pale tou. Yeah, aprann pale, aprann respekte moun. Paske mwen menm lè m t ap grandi, e manman m te toujou di m konsa, depi m ap pase yon kote m wè yon moun, m di bonjou, bonjou, toujou salye moun. Ou konprann sa m di w? So se te yon bagay ki te jis vin enkane nan mwen menm, li vin pèmèt ke mwen gen respè pou lòt moun. Ou konprann? So lè w aprann timoun nan sa pou li respekte lòt moun, ou konprann sa m di w, epi ou chita w pale avèk li, ou toujou fè dyalòg avèk timoun nan, kominike avè l. So ou montre ke lè ke ou respekte moun, ok, piti kou gwo, gen anpil benediksyon ki ap vini jwenn ou. Egzakteman. Ou konprann? E osi ou ansenye timoun nan pou li priye, ok, ou ansenye li pou li li labib, ok. Sa vrèman enpòtan. Sa vrèman enpòtan. Epi ou ansenye timoun nan osi pou li ale legliz, ok. Wi. Sa se de bagay ke ou menm paran, sa se responsabilite w pou fè l e ke lekòl p ap fè l pou ou, paske lekòl la lè timoun nan prale, l ap pran anpil vye bagay, sa ka pouse Lespri Bondye lwen de li menm. Se sa fè li enpòtan pou ou menm pou fè travay sa, paske lontan lekòl yo te konn e pase yon lwa pou timoun priye, pou li labib, yo te vin rete konsa, yo pa pase lwa ankò. E sitou pou timoun ki an Ayiti tou, yo ka wè l, yo ka enfliyanse pa sa lòt timoun ap fè, menm si timoun nan ta anvi priye, li pa vle pou timoun ap pran plezi sou li, yon bagay konsa, so timoun nan vin pa fè li ankò. Lontan, lè m te lekòl, like, lè sa m t ap fè, like, preparatwa, lè m te toujou antre lekòl, lè sa nan moman sa, lekòl Ayiti, yo te vrèman strik nan bagay sa. Yo toujou fè nou priye. Men lè m vin nan segond yo e twazyèm yo, yo pa fè bagay sa yo ankò. Ou konprann? So, ou wè leka, tankou mwen menm, si m pa t tankou leve yon fason, m te bay tèt mwen yon direksyon, pou m te swiv direksyon granmoun, ou konprann, pou m te toujou. Li te ka pase vrèman mal paske espri Satan, Satan ap fè de bagay ki vrèman movèz, li pa vle anpil moun al jwenn Bondye, so se sa k fè l ap enfliyanse anpil bagay nan social media, tout kote, timoun ap jwenn de tantasyon. Yeah, exact. E m vrèman renmen e apwòch sa ke ou fè an, lè w pale de social media. Jounen jodi a, nou gen yon mond ki vrèman diferan de mond ke nou te viv oparavan. E lè w ap pran le ka de jan ke e nou vin gen rezo sosyo, e jan ke avèk yon senp telefòn, yon timoun kapab gen, timoun nan ka sou nenpòt kote l vle, li ka vizite lemond antye avèk yon sèlman yon telefòn. Ou konprann? Men le ka ke e ou menm ki pa voye zye sou timoun nan, ki gen yon telefòn nan men li, ok, ki pa voye zye sou timoun nan, timoun nan gen dwa al tonbe sou de bagay e ki kapab e deranje li e konplètman. E ka koz timoun nan mouri tou nan yon sans. E ka koz timoun nan mouri, ou konprann sa m di w? Paske m kwè te gen yon bagay ki te rive konsa, yon sou yon e sit ki rele TikTok lan. So te gen yon timoun ki te wè yon moun ki t ap fè yon, kijan yo rele bagay sa? Yon challenge, l al fè l tou epi l mouri. L al fè l tou epi l mouri. So ou wè tout danje ki gen nan sa. Se pa yon gwo timoun ki 18, se yon timoun m kwè ki te ka nan 10 an, yon timoun piti, ou konprann? Sa vle di nan fason sa fòk nou voye je sou timoun yo. E tout sa tou li antre nan fason ke nou ap leve timoun yo, konprann? Epi tou, Dave, san te koupe pawòl ou, gen anpil moun ki pa bay timoun nan yon laj li sipoze gen telefòn. I think sa vrèman enpòtan pou timoun nan pou timoun nan vrèman mati, pou bay timoun nan vrèman anpil matirite, e pou esplike timoun nan sa ki nan telefòn. Koz gen anpil paran, yo bay timoun nan telefòn nan, yo di pou, men si pou, men telefòn nan pou si w gen yon pwoblèm, pou rele m, pou bagay, epi timoun nan, yo pa esplike li kisa ki nan social media, ki danje ki gen nan social media, yo pa esplike timoun nan tou, menm nan YouTube, ki de move bagay ke l ka gade, ki ka vini movèz espri, ki ka fè l panse diferaman, yo pa vrèman pale timoun nan de sa. E ki enpòtan pou ta fè sa lè w ta vin vle bay timoun nan telefòn. Exact. Lè w ta vin vle ba li l, ou kapab chita ou pale avè li, ok? Paske ke ou vle l ke ou pa vle l, timoun nan l ap gen bezwen telefòn nan. Wi. Ok? Men se fason ke ou menm ou pral pèmèt li itilize l lan. Ok? Se fason sa, e fason ke ou menm ou p ap pèdi, kòmsi m ta di w travay ou antanke paran. Sa vle di, pou tankou kite des aktivite pou okipe lespri w, pou pa voye zye pou konn kisa timoun nan li ap regle sou telefòn nan. Exactement. Epi lè yo pale l de danje ki genyen sou telefòn nan, paske telefòn nan nan men l lan, li gen anpil danje ladan l, konsa tou gen anpil bagay ki ka itil timoun nan, ok? Gen anpil bagay, tankou mwen menm gen yon pakèt bagay m aprann sou YouTube, m moute sou YouTube, m aprann yo, m fè yo pou kont mwen, gen bagay m te gen dwa peye kòb pèmèt pou moun ede m fè yo, m fè yo. Sa vle di, entènèt lan li gen bon pati ladan l, li gen move pati. Ou konprann sa m di w? Men, timoun nan l ap itilize l, men sou lid ou, fason ke ou menm w ap gide li. Ou toujou voye zye sou li, ou toujou pale avè li, e pou pèmèt kòman ke li menm, pou konnen kòman ke li menm li ap itilize li. Ou konprann? E, epi tou, e youn nan fason tou, e anndan lakay ou, lè timoun nan li fè yon bagay ki pa bon, sa li antre nan kad edikasyon an tou. Lè timoun nan fè yon bagay ki pa bon, ou rele l antanke paran, ou mete l chita, ou pale avè l, ou di Bèl, ou konprann, oubyen Junior, m pa konnen, ou di sa ke w fè an, li pa bon. Men fò w esplike timoun nan poukisa l pa bon. Poukisa l pa bon, pa ka jis di l pa bon. Li pa bon. E si w pran l ou bat li tou, sa ap fè timoun nan refè l. L ap fè l ankò, ou konprann? Men ou chita avè l, ou pale l, ou di li, li pa bon. Li pa bon, epi esplike l poukisa l pa bon. Exactement. Esplike l ki danje li gen ladan l. Ou konprann? Paske lè w fè l sa, ou esplike timoun nan poukisa l pa bon, sa ka rive l refè l toujou. Men, antanke paran, ou gen toujou bezwen pou ou esplike l. Paske youn nan bagay, m sonje lè m te lekòl, gen de elèv, yon pwofesè ka esplike yon bagay yon sèl fwa, li konprann li bip. Men gen de elèv tou, fòk pwofesè a esplike li plizyè fwa. E menm jan pou timoun nan, lè w ap leve l, timoun nan pa bliye, li gen sèvo li ki ap devlope. Ki ap devlope. Sa vle di gen de bagay li p ap ka catch up menm kote an. Men l ap bezwen yon sòt de egzèsis. E san dekoupe pawòl ou, nan inivèsite m t ap aprann ke sèvo yon moun vrèman byen devlope, vrèman matirize, se lè moun nan gen 25 an oubyen apre 25 an. Yeah, exactement. So that's mean, ou mèt te nan ventèn ou. Gen anpil bagay brain still ap devlope. Sèvo an toujou ap devlope. Exactement. E menm jan pou yon timoun menm, li pire. Li pire, yeah. Pou yon timoun. So, li vrèman enpòtan pou nou leve timoun yo, ok, e leve yo, e youn nan bagay tou, pa bliye pou nou fè yo konekte avèk Bondye. Yeah, leve yo avèk Sentespri Bondye, montre yo al lekòl, aprann yo, you know, de bagay, de sosyete a, epi tou aprann yo de social media, aprann yo de sante tou, 'cause gen de bagay w ap mete nan kò w, li enpòtan. De manje y ap manje osi, de manje le maten, e petit déjeuner, manje sa yo. Ansenye yo de fwi yo, ansenye timoun yo de seri de bagay. Byen ke yo gen dwa pral aprann yo lekòl, men lè yo pral tande yo lekòl, y ap wè ke yo te gentan tande sa deja, paran yo te esplike yo. Epi osi, fò nou fè etid familyal. Yeah. E pou moun ki gen timoun tou ki depase laj 15 an, ka di 14 an, 15 an, pale yo de maladi ki gen deyò a, poukisa li enpòtan pou rete tann, e wè se yon sijè n gen prale pale de sa aprè, rete tann jiskaske w marye, poukisa li enpòtan pou fè sa, e si w pa fè sa, ki desizyon ki ka koz ou tonbe nan yon doub ou pa ta sipoze tonbe. Egzak, egzak. E kòm madanm mwen tou vini avè li, so, nou pral pale avè l touswit. E, men, lòt pwen m te vle pran ki enpòtan, se ke se etid familyal. Ok? Nou bezwen pou nou kapab etidye ekriti yo, la parole de Dieu, avèk timoun yo. Tankou nan semèn nan, pran yon jou nan semèn nan, li gen dwa inèdtan, dezèdtan. Si w pa gen valè tan sa tou, ou ka menm fè 30 minit. 30 minit, wi. Ou ka fè 30 minit. Epi ou kòmanse yon etid familyal, ok? E li kapab, selon laj timoun nan, gen de fwa ou gen dwa kite timoun nan pran liv lan, ok, selon laj li, pou li vin a yon sijè, ou konprann, epi nou nan Bib lan, ou konprann, nan ekriti sen yo. So, nou vini, nou pataje yon sijè, ou konprann, so, espirityèlman n ap nouri nanm nou, ok, ansanm avèk timoun yo. E lè sa tou, nou ansenye yo konsènan de Bondye, e nou pèmèt ke yo kapab, y ap konekte avè l, e yo kapab gen anpil respè pou èt siprèm nan. Ou konprann? So, li vrèman enpòtan pou nou pran yon ti tan nan semèn nan. Nou konnen anpil moun okipe, tout moun okipe, men fanmi w, fò w toujou kreye tan. Mete sa kòm priyorite. Yeah, mete sa kòm priyorite, fò w kreye tan pou fanmi w, e toujou mete yon ti rezèv tan pou fanmi w, pou w kapab etidye ansanm, epi pou nou kapab, menm jan m te di li nan videyo avan, pou nou have fun together, like, pou nou jwe ansanm, paske, e sitou nan peyi isi, Etazini, se yon peyi moun. Tan difisil. Tan difisil, moun ap travay. Men li enpòtan pou mete l. Paske gen anpil fanmi ki kraze se akoz pa gen tan. Yeah, se akoz pa gen tan. Gen de fwa, nan maryaj, yeah. Gen de fwa madanm nan ap soti e lè sa mesye a ap antre. Ou konprann, yo pa vrèman. Timoun yo sot lekòl, timoun yo fatige ap etidye, lè yo fin etidye yo manje al dòmi. Yeah, yo pa janm gen chans pou yo wè ni manman yo, ni papa yo chita sou yon sèl tab. Men, m kapab di konsa ke se mank dòganizasyon. Sa vle di mank de planifikasyon. Ok? Paske w ap viv nan yon peyi ki ba w opòtinite pou fè kòb, men anpil fwa, moun yo konn vini yo fokis mostly sou lajan. Men yo bliye pati fanmi an. Lajan enpòtan, but fanmi pi enpòtan. Paske, you know, si w mouri, espirityèlman sa fanmi w prale. Ou lajan, w ap viv, w ap fè tout sa w fè avè l sou tè a, men depi w mouri, tout bagay fini. Egzakteman, egzakteman. Yeah, so dezyèm pati e videyo an, e nou pral pale de dezyèm pati an. So, rete branche. Rete branche. Pou lòt videyo a. Rete branche, n ap vini touswit pou dezyèm pati an. So, bye guys. N ap pale aprè.